Se mwen, Steve Isidore, sa se Titimbo Podcast. E nou konnen nan podcast sa, se yon bagay m toujou vle pou m bay yon ti enfòmasyon pozitif ke ou ka itilize nan lavi pèsonèl pa w. Lè fini m vle pou m gen yon enpak ki pozitif nan kominote ayisyen an. E sa ke mwen obsève, paske nou konnen 2 ane k fèk sot pase an te difisil pou anpil moun, e nan sa m fè kòm travay, paske m nan asirans, mwen pale avèk plizyè moun ki pèdi paran yo, oubyen ki ka pèdi mari yo oubyen sè a frè yo, paske yo te nan laj granmoun yo. And sa m reyalize anpil moun di, oubyen on tèm ke m wè nan sa yo di, se ke anpil moun pa konnen ke si moun yo pèdi an te konnen jan yo te renmen l, renmen yo. So m wè sa se yon bagay ki nòmal nan kominote ayisyen an, se ke on paran ka fyè de yon timoun, l ap fè djòlè avèk tout zanmi l de timoun sa a, men li pap janm di timoun nan ke, hey, mwen fyè de ou. So m ta ankouraje paran ayisyen yo pou yo chanje sa. Si ou proud de timoun ou, lè w ap pale avèk yo, kite yo konnen. Gen paran, y apresye sa timoun nan fè, men yo pa janm kite timoun nan konnen ke y apresye sa timoun nan fè pou yo. E kounye a, lè ke yo pa la ankò, timoun nan pa menm konnen si paran an te konprann jan paran an te enpòtan pou yo. Lè fini, timoun nan pa konnen si paran an te apresye yo. So, gen anpil ti mès nou genyen lakay nou, ke nou ka aprann nan lòt kilti pou nou ka amelyore sitiyasyon pa nou. Paske lè w kite timoun nan konnen ke ou fyè de li, oubyen ou proud de sa y ap fè an, sa se ou met timoun nan an lapè. Si yon bagay ta rive w jodi an, demen oubyen nan fiti an, omwen timoun nan ap konnen, li p ap fè rès lavi l pou l ap mande tèt li kesyon. So m ta se swete ke si w gen yon moun ke ou fyè de yo, pran yon moman, di yo sa. Si w gen yon moun ke w apresye yo, pran yon moman, di yo sa. Si w gen yon moun ou proud de yo, kite yo konnen. Si w renmen yo, kite yo konnen. Paske lè w kenbe l pou tèt ou, se pa anyen l ap fè pou ou. Lè w bay lanmou an, li p ap koute w anyen tou. Mèsi, pase yon bon wikenn. Se Steve Isidore.